Jediel retounen back avèk yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi a, se jis yon ti vi prive de li menm pèsonèl. Rete branche pou wè si l gen rezon oubyen non. Ok guys. Ok guys. N ap di mèsi avèk tout ansyen abòne nou yo, mèsi tou avèk tout nivo abòne nou yo ki te pèdi tout tan yo pou yo te ban nou yon grenn abòne, pou yo te fè yon kòmantè, pou yo te like, epi pou yo te pran ti san yo gade videyo a pou nou, pou patwon an pa pran grenn abòne a. Nou di yo mèsi yon fason espesyal, yo p ap pèdi sa, menm si yo pa jwenn sa nan men m, y ap jwenn li nan men yon lòt. Ok guys, sa fè m plezi. Ok, mwen gen yon lanmou ki ra lakay mwen pou nou. Rete branche avèk Adeline Aroba. Sa nou vin pale jodi an guys, se yon ti bagay konsa konsa, paske nanpwen fanm renmen pale vi prive de li konsa. Tande? Nou vin pale ki estrateji ou ka itilize lè ou bezwen kite yon moun ke w renmen anpil epi ki just pa ka konprann ou. Li pa fasil. Lè w renmen moun nan, epi moun nan pa ka konprann ou. Gen de lè, pa paske l pa renmen w non, li jis pa vle konprann ou, e granmoun li ye. Li fè sa l vle timoun. Nou pa ka oblije di l, oh, entèl pa vle konprann mwen, bagay, oubyen entèl pa ka konprann mwen, m pa konn kisa m fè. Non. Li jis pa vle, paske konprann nan se yon volonte l ye, ok? Lè mwen te bezwen kite avèk ansyen mennaj mwen, ki pa t ka konprann mwen, epi mwen te gen yon lanmou incomparable lakay mwen pou li. M pale timoun. M kriye. M fache. M monte. M desann. M kouche. Anyen pa t mache. Menm si w wè m di m kite l la, pa okipe w. 2 jou, 3 jou, m ap rele l kanmenm. M pito pran pòz se yon bagay m anvi mande l. M pito pran pòz, ah, se pa ou menm m t ap rele, sesi sela, konsa si. Manti timoun, pa wonn. M renmen l, m jis te vle avè l, men li pa t ka konprann mwen. Al final timoun, kisa m anplwaye? Lè mwen m pa ka gen kontwòl bagay yo vre, premye sa m fè, m rale telefòn nan vin jwenn mwen epi m al sou non l. Epi m siprime non an tout mesaj ki ladan l. Paske nan ti pwoblèm yo konn ap bay yo, gen de lè, lè l pa vini, lè m pa wè l, m nan repase mesaj, regade foto. Ah, just pa ka kite. Paske m pa t vle kite, men m pa ka kite. M rale telefòn nan vin jwenn mwen timoun, m klike sou non an, m siprime mesaj yo avèk tout non an. M al nan kontak, apèl nòmal, m siprime l, m retire l tout. Sèl sèvis m pa janm gen lakay mwen twò, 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 twò fasil. Kenbe tout nimewo lakay mwen. M ka gen de, twa. Depi apre evènman sa. Nimewo a nan tèt mwen timoun, malgre m fè sa, m just kontinye soufri. Bon, mande Bondye timoun pou m ap tande yon mizik ke l te konn tande lè m te konn ansanm avè l. Mwen kòmanse sou 1 an. Ah, lè m wè sa timoun, m fè kèk tan m pa itilize telefòn, m met telefòn nan la, paske chak fwa ide m frape sou telefòn nan, m panse fòk mwen ta rele l. E rele l, bagay yo p ap mache pou ou, just kontinye ap soufri, kontinye nan menm bagay la. Gen de lè ou konn byen alèz, gon moun ki sòti kote l sòti vin di, oh, m pa wè entèl bagay, sa k pase entèl. Bon, ou vin retounen sou 1 ankò. Paske ou pral vin nan esplike kòman w a entèl te ye, kòman sa vin fini, bagay, oh, horrible. Pa pale de bagay konsa. Pa revize mesaj. Pa gade anyen, pa remake nimewo, pa ni make di w te bliye, pa ni di anyen, depi w wè w bezwen fè sa, lapè. Paske wè depi w nan revize mesaj, ou kou chak chay, ok. M konnen m renmen m, m gen dwa pa nan sa ankò. Ou menm ou gen dwa pa nan sa, li menm li gen dwa pa nan sa, men gen youn ki nan sa kanmenm. M espere lè nou tande ti videyo sa, bay yon like, pataje l pou mwen, kòmante, abòne. Adeline Arroba gen yon lanmou ki ra lakay li pou nou. Kisa n ap tann? Nou va vin fè pati fanmi sa. M espere ou menm k ap gade m byen lontan k pa janm chwazi abòne, videyo sa se vrè rezon k pral pèmèt ou abòne.